M panse se pa premyè fwa, dezyèm fwa e twazyèm fwa m ap fè videyo pou m alète pèp la, ayisyen konpatriyòt nou, kont dosye vaksen sa. Petèt gen moun ki tande ki fè ka. Gen anpil lòt moun ki pa fè ka. Imajine w nou ap viv nan yon kriz politik e sosyal nan yon peyi. Nou fèk gen yon prezidan ki asasine. Alò, m panse si gen yon pwoblèm depi plis ke 2 zan Ayiti ap konfwonte se pwoblèm ensekirite. Etazini la, Lafrans la, Kanada la, tout lòt gran peyi yo la, pa janm di yon mo. Omwen pou yo ta di, y ap ede Ayiti pou rezoud kesyon sekirite a. Men, prezidan nou mouri jodi, nan demen, Ameriken gentan prè pou l te ofri Ayisyen 500 000 dòz vaksen. E ki vaksen ankò? Vaksen Moderna, vaksen ke tout peyi nan mond lan rejte. Ebyen se Ayiti ke yo bay li. Paske nou menm se fatra nou ye, nou se dechè, se tout sa k pa bon yo, yo ba nou. Alò, medam e mesye, gen moun k ap di èske vaksen an se mak de la bèt? Mwen menm m p ap janm oze pou m di vaksen an se mak de la bèt paske m pa gen prèv tanjib pou m pwouve sa m ap di an. Men sepandan, vaksen an gen yon bagay dèyè l. Gen moun ki panse ke yo pran vaksen an, 1 mwa, 2 mwa, 6 mwa yo pa mouri, ke vaksen an pa fè anyen. Non. Raple n ke efè segondè vaksen an, l ap fè de 2 zan a 3 zan. Se pou rezon sa ki fè ke mesye yo ap prese avèk vaksen la pou yo wè disi 2022 pou yo ka vaksine 97 pousan popilasyon mondyal lan. Vaksen an gen yon bagay ladan l. Vaksen an gen pis elektwonik ladan l. Vaksen an gen pis elektwonik ladan l. Se pou yo ka jewokalize yon moun kèlkeswa kote w ye. Kòman w konprann Lafrans, si w pa gen vaksen, apati de 15 septanm ou p ap ka travay nan pyès sèvis, swa restoran, swa sèvis sanitè, swa anbilans, ou pa ka travay. Pou ki rezon? Ou pa ka travay. Anpil lòt peyi, yo menm riske, pa egzanp, lè w pran Filipin, yo menm riske pou yo bay moun prizon. Lè w pran Arabi Sawoudit, yo menm ap riske pou yo bay moun prizon si yon moun pa pran vaksen kont kovid 19. Kisa sa ye? Hum? Kisa sa ye? Anpil moun ou wè Ayisyen k ap fè diskisyon pou kesyon vaksen sa, se moun k ap defann yon enterè pèsonèl. Pa okipe pyès moun k ap travay swa nan ministè de la sante k ap di nou pran vaksen. Moun sa yo gen kòb nan men yo. Yo gen kòb nan men yo. Ayisyen sòt. Kounye a la, sa k ap fè videyo foto montre ke yo pran vaksen. E vaksen kontre kovid y ap pran vre? Ayisyen sòt! Ayisyen sòt! Tout moun ou wè ki aletranje, swa Lafrans, Etazini, Kanada, k ap defann vaksen an, se swa moun sa yo, travay yo enpoze yo pou yo pran vaksen an. Lefèt ke moun sa yo, yo atache avèk byen materyèl, yo p ap kite byen materyèl yo, pou yo pa pran vaksen an, yo oblije pran vaksen an. Lefèt ke yo pran vaksen an, se son pongongon yo met nan kò yo, yo p ap janm aksepte ou menm pou pa pran l tou, yo ta renmen pou met pongongon an nan kò w tou. Ou di mwens, se moun ki bezwen vwayaje, swa k ap sòti Chili ki bezwen al Meksik, swa ki Ayiti ki bezwen al Etazini, swa paran l ap fè l pou li konnen san vaksen l p ap ka vwayaje, se moun sa yo ki an favè vaksen an. Men lòt moun yo pa an favè vaksen an. Pa riske nou pran vaksen paske Ayiti pa gen kovid ladan l. Ayiti pa gen kovid ladan l. Ayiti pa gen kovid. E tout lòt peyi ou tande y ap bay kantite moun ki gen kovid yo, se manipilasyon yo ye. Se manipilasyon. Sa se nouvèl òd mondyal. Yo bezwen gen kontwòl tout moun. Ok? E sa k fè yo mete vaksen an avèk pis elektwonik. Yo pral pran nou, yo manipile nou tankou maryonèt, tankou ti jwèt a pil. Yo pral fè sa yo vle avèk nou. Medam e mesye, moun ki gen zòrèy pou l tande, la tande. Moun ki gen zye pou l wè, la wè. Men piske se pa tout moun k ap gen zye k ap ka wè, se pa tout moun k ap gen zòrèy k ap ka tande. Pa pran vaksen kont kovid 19. Pa pran vaksen kont kovid 19. Pa pran vaksen kont kovid 19. Ou p ap wè efè negatif lan. Gen moun ki wè l toudenkou. Gen moun aprè yon mwa yo mouri. Gen moun nan menm jou a l mouri. Gen moun aprè dè zè yo mouri. Gen moun aprè dè semèn yo mouri. Men gen moun, se aprè dèzane, li pral fè efè segondè sou ou. E sitou vaksen sa a bay la modèn nan. Atansyon, medam e mesye. Reveye nou. Reveye nou. Alò, nou gen pwoblèm manje. Nou gen pwoblèm sekirite. M pa kwè se pwoblèm vaksen nou genyen. Alò, moun ki vle pran, moun k ap defann, moun k ap joure ki an favè vaksen an, pran vaksen nou. Men on moun ki gen zòrèy, ki gen zye, pa pran vaksen an. Men si w ap pran, poukisa w pral pran? Men yon lòt bagay ki plis louch nan kesyon vaksen sa a. Si w pran vaksen an, li pa ka anpeche w pran maladi a. Li pa ka anpeche w bay yon lòt moun maladi a, alò poukisa pou m pran l? Li pa anpeche m bay maladi a, e menm yo menm syantifik yo, yo di l. Yo di vaksen an pa anpeche w pran maladi a, li pa anpeche w bay maladi a, poukisa w pran l? E sa k pi dwòl lan, tout casa oubyen mezon famasetik yo ki fè fabrike vaksen sa a, pa gen youn ki admèt, ki aksepte pran responsablite kèlkeswa risk ki ta pase nan vaksen an. Si yon moun mouri, li mouri pou kont li. Pa gen moun k ap pran responsabilite pou di ou pral dedomaje paran moun non. On moun ki gen zòrèy pou l tande la tande. On moun ki vle tande la tande. Ok? Alò, m ap kite videyo a la, m pa vle fè videyo a long. Pa bliye, pa pran vaksen an. Si w pran l, pran l, se dosye pa w, paske chak moun deside pou tèt yo. Bondye beni nou.